Menm bon ti gason nèt mwen pa mèsi. Chache m la kan bon ti fanm. Ben, bon, nan bon nan m chap pa sa ki moun kèt mesye. Oh, Charles, a k gen la menm? Poze. Kòman bagay ye la? Poze. Ah, monchè, sa kò move konsa menm? Nèg sa tou, ah, monchè, ah, bon, m ap pale menm, pa fin bagay konsa menm. Ah, monchè, yo, gen m respè menm. Nèg sa toujou ak yon ti bwòs, ti glas nan tèt li menm. Sa w ye menm? Monchè, sa bagay kado menm. Yo, bagay m vle di w la ye menm. Di sa w di nan menm. Yo, ou konnen se patnè m ou ye menm. Sa vle di m konnen w p ap lage m nan tou, m p ap lage w nan tou, pa vre menn? Yo, kouzin mwen sa menn. Sa vle di menn, li di l bezwen yon moun pou l fè vi l bagay. Ah non, y ap jwenn, y ap jwenn, y ap jwenn monchè. Epi, bon, m te chwazi w menn, e pou kouzen m menn, sa w di menn? Yo, gen de bagay ou pa janm di m menn. Sa k pase menn? Ke lè w pa respekte moun menm menn. Oh. Ou chwazi. Sa k pase? Ah monchè, pale avè m menn. Yo poze menn. Rezon. Ah, ben yo, kòm m wè w pa sou san w menn, yo m bay vag wi menn. Ou konprann? Bay vag menn. Ya, kouz, e pa fòt mwen. A vle di, misye se yon bon moun li ye, m te renmen l pou ou. Donk, kòm li pa vle, ba l vag, epi kontinye avèk komès manje a, petèt. Kisa w di m? Manje w di la? Poko, poko, poko manje. Yo! Mèsi sitwayen. A kouzen. A kouzen. Èske ou ta gade se yon move moun ye tou kouzen? Yon bon moun ou ye. N ale non cheri. Yo mèsi anpil wi men. Poko. Se nou k fè bon manje. Nou va vann bwè tou. Oh, yo, an pasan men, an pasan bwè tou men. Oh, no, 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 no.